Bonjou, bonswa tout moun. So, sa pral depann de lè ou pral gade videyo sa. But, konsèy mwen pou nou jodi an, sa m pote, but, se konsènan de gason avèk fi. But, le pli souvan ke nou menm gason, nou konn gen yon bon moun nan men nou, nou pa konn enpòtans li. Sètadi se fè l soufri, fè l pase mizè, pa valorize l, but nou plis bay fanm deyò valè ke yo. So, se de sa m pral pale jodi a. Men avan menm ke m kòmanse, m ap envite nou al abòne chanèl lan, epi aktive ti klòch notifikasyon an pou nou ka jwenn plis detay, plis videyo de sa m pral lage. So, sa m vin pale ansanm avèk nou jodi a. Se majorite gason, an nou di gason ayisyen, m ka di 90 pousan gason ayisyen, nou menm gason ayisyen, nou gen defo sa lakay nou. Dèfwa, nou konn gen yon bon moun nan men nou. On fanm mizè, on fanm ki konn soufri, on fanm ki renmen nou, nou pa janm ba l valè l. Dèfwa moun nan ansanm avè nou lakay lan, fè l soufri, leve men sou li, ba lòt fi deyò yo plis valè ke yo, epi ap manipile moun nan, but se pa sa ditou. Olye pou nou ta bay moun nan love lan, nou prefere pran plezi ansanm avèk lòt fi deyò, kite moun nan nan kay lan pou kont li tankou ti sina. But, mesye banm di nou, se pa janm sa ditou. Moun nan se san k ap koule nan venn li. Li bezwen lanmou tou, li bezwen love, li bezwen afeksyon nou tou. Men pou ki rezon nou pa vle ba li l? Ok. Lè ou te fenk rankontre ansanm avè l, so ou te wè l te byen bèl, l anfòm, l an sante, pa vre? Men pou ki rezon, lè w fin pran l ou mete l nan kay la ansanm avè w, an nou di kèlke mwa, ane kòmanse pase, so ou gentan vin wè ou pa renmen l ankò, ou gentan vin wè se yon lòt pou ta genyen nan plas li, ou gentan vin wè, but sa yo ki deyò an pi bèl ke li, yo gen plis valè ke li. Men non, men se pa janm sa. Ok. Lè w kwaze yon lòt fi deyò, lòt fi deyò a, si w wè l bèl, l anfòm, l an sante, sa k fè l bèl, l anfòm, l an sante konsa? Ok. Sa k fè l bèl, l anfòm, l an sante konsa? Se mari l ki mete l nan nivo sa, mesye. Se mari l ki fè l bèl. Yeah, se mari l ki fè l bèl. Poukisa ou menm, ou pa ka fè pa w la bèl tou? Fè pa w la bèl, zanmi. Valorize l, ba l love, fè l santi ke l ap viv, man. Yeah, fè l santi ke l ap viv. Pase love la li merite l. Ok? Li merite l. Dèfwa, ou konn ap fè moun nan soufri. Ou konn ap. Ok. Ou fè l konnen ke plas li pa bò kote w, ou kite l. Ou kite l, pa vre? Otomatikman ou kite l, li jwenn yon lòt nèg. Yon lòt nèg ki konn enpòtans li. Yon lòt nèg ki konn viv. Yon lòt nèg k ap byen viv ansanm avè l. Kounye a, nèg la mete l nan yon nivo, so, kounye a ou pral wè l, depi nèg la chanje vi l, ou pral wè li bèl, li anfòm, li an sante. Ou pral toujou met nan tèt ou, a, fi sa e madanm mwen li te ye, so, a nenpòt lè, but nenpòt lè m vle m ka bezwen yon plimen, l ap ban mwen l. Men e pa janm sa, mesye. Poukisa lè l te ansanm avè w ou pa t fè tout sa yo pou li? Poukisa lè l te ansanm avè w ou pa t fè tout sa lòt nèg lan te fè pou li an? Poukisa se kon l jwenn yon lòt moun nan ki konn valè l, ki renmen l e l renmen l lan pou w ap kounye a pou w ap chèche, pou w ap pèsekite vi l, but pou w ap mache dèyè l, pou w ap fè l konnen kounye a, o cheri m renmen w, bagay sa yo retounen avè m, so m sorry pou sa m te fè yo, bagay sa yo. Men non mesye, li te nan men w. Li te nan men w, ou pa t konn enpòtans li. Men otomatikman lòt lan vin pran l. Ba moun nan vag li menn. Ou wè sa m di w lan, ba l vag li. So. Eskize m wi. Pou yon relasyon byen mache, but se de moun ki renmen ki pou fè l. Si m renmen w, ou pa renmen m, an nou di relasyon sa p ap janm mache. Dèfwa konn gen, sa ban m di nou, sa konn bò kote gason an, li konn bò kote fi a tou. Dèfwa se fi ki konn fè erè sa tou, dèfwa ou konn gon bon gason nan men w, ou pa konn enpòtans li, bagay sa yo. So m ap vin ansanm avè sa, so nan lòt videyo k ap vini an. Men sa, m ap pale de nou menm, nou menm gason. Menm si m konnen mwen menm tou m se youn nan yo, but paske m konnen pa gen moun ki pafè, e pa vre? Menm si mwen menm m se youn nan yo, so m jis di l petèt m a enpe chanje, nou menm tou n a enpe chanje tou. Paske lè nou gon moun nan men nou, ba moun nan valè l, fè l santi ke l egziste, mennen l soti. So al fè ti pwomnad ansanm avè l, so mennen l nan sinema, al bwè ti krèm avè l. So fè moun nan santi l ap viv. Men otomatikman moun nan ansanm avè w la, ou pran moun nan tankou se yon sak chabon, ou vin ou plake l nan yon kwen baw. Depi ou fin marye ansanm avè l lan wi, ou pran moun nan tankou se yon sak chabon, ou plake l nan yon kwen baw. So lè w bezwen chabon pou w fè manje w, ou annik pran recho w, ou mete chabon ladan, ou fè manje w, kon w fin use li, ou mete l menm kote a. Men pa sa mesye, ba moun nan lanmou men. Fè l santi l ap viv frè m. Paske se moun menm jan ansanm avè w li ye men. Ok. Ou vin sot travay pa vre? Ou touche. Pou ta di w vin ou fè pwovizyon met nan kay lan pou l manje, pou timoun manje, pou nou manje, non. Ou annik vini, ou lage yon 100 dola sou tab la, si l vle manje, manje, si l vle fè sesi, fè l. Epi ou rès kòb la k rete nan bouda w la. So, w al nan ba, w al bwè ansanm avè lòt fi, so, fè ekip chawony. Men, sa pa enpòtan mesye. Li lè li tan pou n aprann valorize sa nou gen nan men nou. So, sa k nan men w nan e li k konte. Fi ki deyò an, ou konn sa l ap fè pou ou? Se sa k nan pòch ou an l ap manje. Otomatikman li fin manje sa ki nan pòch ou an frè m, l ap ba bouda l de tap li vire l ale. Men moun ki nan men w nan, moun ki nan bra w la, so li te mèt gen yon pen l ap manje ansanm avè w. Si gen pou soufri, love. Men mesye, konsèy m ap ba nou, so si nou gen yon moun nan men nou, ba l love, fè moun nan santi l ap viv, mennen l soti, al bwè ti krèm ansanm avè l, fè l santi ke l ap viv. Lè sa, w ap viv pou moun nan, moun nan ap viv pou ou. Ansi ke se tout sa m te gen pou m te di nou nan ti bout videyo sa. Pwochèn, bon. An nou di pwochèn videyo k ap vini, n ap jwenn, m pral pale de bò kote fi yo tou. So, fi ki konn gen yon bon gason nan men yo ki pa konn enpòtans yo. So, lòt semèn n ap jwenn videyo. Jwenn videyo.